Ou se premye nèg ki fè mwen konn gou lanmou toutou. Abone yo, sa k pase? Jodi a nou pral fè yon bèl ti videyo la pou nou. Mezanmi! Videyo sa nou pral pale de Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume. Mezanmi nou konnen sa nou pral pale nan videyo a se nou konstate a chak fwa Rutshelle gen yon nouvo pwodui li pral soti yon nouvo pwojè li toujou kreye yon buzz. Li toujou gen yon nèg yon buzz santimantal. So, anvan nou rantre danble nan videyo a, pa bliye abone a chanèl la ki se This is Carmelo. Nou mezanmi pou travay la ka kontinye. Yo, nou rantre danble la, nou wè, nou remake a chak fwa Rutshelle gen yon nouvo pwodui, yon pwojè tou nèf li pral sòti, li toujou kreye yon buzz. Anpil moun, anpil fanatik toujou ap joure moun, joure animatè, joure blogè, joure tout nèg ki genyen enfliyansè yo, tout nèg ki genyen yon platfòm, konprann, ki pale de Rutshelle, anpil moun toujou ap joure. Men se Rutshelle ki toujou kreye buzz yo, mezanmi. Rutshelle just ap swiv atis amerikèn sa ki se Taylor Swift n ap gade la. Taylor Swift trè fò nan sa, kreye anpil buzz a chak fwa li genyen pou li sòti yon pwojè, men se toujou yon buzz santimantal, pran nèg, kite nèg, pran nèg sou nèg, epi lòbèy pete, mizik sòti, single la sòti, album nan sòti, li tou mache. Pa bliye, bagay la kòmanse la, lè Rutshelle te avèk Roody Roodboy, kote lòbèy te vin pete, lòbèy pral pete, apre lòbèy se yon zanmi nou wè te plafon. Apre lòbèy Roody a, Rutshelle pete plafon, Rutshelle fin pran misye ki se te zanmi Roody, men tou a la. Hey! Ou wè fanm sa sou mwen an, m renmen l anpil e m pa ta renmen pèsòn. Yo, Rutshelle vin pran Trouble Boy la sou Roody, lòbèy pete pran l anpil, Roody te pèdi zanfwa li bat fi a. Yo, Rutshelle, karyè Rutshelle tou dekole la. Fò m di nou, se te yon bagay mwen menm m panse Rutshelle te fè eksprè, li kreye drama, li kreye pwoblèm nan, li kreye beef la, li kreye antre nèg yo, li kreye buzz la, epi Rutshelle dekole. Aprè Trouble Boy nou pa bliye, te gen anpil pwoblèm, li te vin gen Stéphane, men anvan Stéphane nan mezanmi yo pandan te gen anpil pale, yo te sòti yon lis kote Rutshelle te gen plis pase yon douzèn de nèg, kote non Rutshelle te site anpil avèk anpil nèg. Yon lòt buzz Rutshelle te kreye, se buzz ti tonton sa a. Ti tonton sa a mezanmi ki se Anthony Drew. Anthony ki se yon Matinikè, mezanmi, ki te kreye yon buzz. Anthony te vin jwe nan buzz la tou. Nou wè sa, nou wè post sa a ke Anthony te fè sou IG Instagram. So, apre buzz, anpil moun tou te ale nan konsè yo, nan pwogram yo, Rutshelle yo, se te pou yo te wè Anthony avèk Rutshelle, moun yo te renmen duo a, moun yo te renmen bagay la. So, apre Anthony an, mezanmi, nou tonbe la, ti sitwayen sa, podyab, ti sitwayen sa. Misye se Barvensky Carl Paul. Misye, monchè, yon bagay anpil gason ayisyen genyen l pou defo, se pa paske yon fi ap fè yon vire avè w, yon fi ap lage yon lage nan men w pou li se mennaj ou, man. Fi an, kote yo di Rutshelle te kraze yon 58 mil dola ameriken sou misye, ann tande. M pa t janm, non, Carl, tande, listen to me. M pa t janm te renmen avè w, ou pa t janm te renmen avè m, nou dakò sou sa. Mentnan gon enfòmasyon k ap bay nan lari a ke m pran yon jenn ti gason, ke m kale tèt li, m manje 58 mil dola pou li. Ok? 58 mil dola. Yo, tande, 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 Carl. Carl, ban m di nou bagay. Anpi avèk anpil gason ayisyen, yo, mesye, e pa paske yon fi ap lage yon lage nan men nou pou nou di l se mennaj nou, li pa oblije mennaj nou. Lè Rutshelle di sa, li pa vle di l pa t marye avè w, men l pa t mennaj ou, bwa. Yo, yo, Rutshelle fè kòb la, li vire l ale, men, pa gen plenyen, li pa t mennaj ou, konprann? Bon, Carl, byen, mal pase, yon drama kreye. Enben, 2 mwa apre, ti tonton sa a, mezanmi, bon, Rutshelle pral fè yon lòt drama, men ni. M gen se yon nouvèl relasyon anndan biznis lan, lè se atis ke nou ye, nan cho konpa yo y ap pale de nou. Se de Roody Delpé e de Rutshelle Guillaume. Yeah, pou. Pou moun ki pa t konnen yo mezanmi, lògèy pete. Apre 2 mwa, Rutshelle kite avèk, bon li pa t avèk avèk Carl. Carl li pa t avè w, Carl se yon lage l te ba ou, se yon lage l t ap nan men w, gen foto, gen videyo, ou moutre Dadou, tout bagay, men li pa t avè w man, mesye gason ayisyen fò n konn sa mesye, pa pase n ap fè bagay yon fi ki vle fi a nan tèt li se nan tèt nou se mennaj nou men nan tèt li pa mennaj nou. So, tout pawòl anpil sa te kreye pou Roody Delpé mezanmi se te yon buzz, se te yon buzz, se te yon buzz. Kounya nou pral mande m, poukisa Rutshelle sorry kreye drama sa? Poukisa Rutshelle kreye drama sa? Soti nan Carl, tonbe nan Roody Delpé, 2 mwa apre, tout medya yo ap pale de sa, animatè, social media, tout nèg yo ap pale de sa, Pimp News. Anpil lòt, anpil lòt nèg, anpil blogè, anpil lòt nèg, enfliyansè, anpil lòt nèg ki gen platfòm ap pale de sa, ap pale de sa k rive a la, de Rutshelle fè sa, li menm menm, li just fè l. Poukisa l fè l? Paske Rutshelle gen yon nouvo pwodui li pral sòti. Jan m sot di nou an, chak fwa Rutshelle Guillaume gen yon pwodui, yon nouvo pwojè li pral sòti, li kreye yon drama. Li kreye yon bagay men santimantal paske l konnen n renmen sa. Li kreye l epi tout moun mete atansyon sou li. Sof ke gen yon sèl ti bagay mezanmi, fòk nou di nou men poukisa Rutshelle kreye drama sa. Ann tande, ann gade. Toutan mwen t ap chèche. Yo! Rutshelle gen yon nouvo pwojè men, ki rele Rete La, epi ap tousuit apre single sa, se album nan, ou konprann, ki single sa li anonse album nan. Sa vle di, nou ka remake, a chak fwa Rutshelle gen yon nouvo pwojè, gen yon nouvo pwodui li pral sòti, mezanmi, li kreye yon zen men, li kreye yon buzz, fanatik li yo menm fin anraje ap joure moun, bagay sou tout social, m ap di nou n ap pèdi tan nou men, e pwoblèm n ap chache bay tèt nou sou rezo pou granmesi bagay, se Rutshelle ki kreye zen l, se Rutshelle ki kreye buzz li jis pou rale atansyon sou li. Li gen atansyon, malerezman la yon lòt pwodui ki anfas pwodui l la, la men yon pwodui k ap byen mache, yon lòt fanm ki konn chante tou ki se Darline Desca, nou pa vin pale de sa la, e de Rutshelle n ap pale nou konn sa l ye deja, ou konprann. Sa vle di, apiye atis la, achte mizik yo, nou konnen atis la, li gen yon lòt buzz pou l kreye ankò anvan albòm nan sòti, n ap tann li! Se te zanmi w, This is Carmelo.